Sèlman paske w konnen Pòtoprens di pa gen travay, bandi. Pasaj la, depi avantyè pou m etidye la, m poko janm etidye l. Fò m al etidye l paske lè w ap pran lari a, se avè l pou pran lari a. Bon, m fè yon sòti tou, fò m al chache l deyò a, konprann? Paske anndan an fè anpil chalè, fò m fè yon sòti deyò a pou m al chache l. M fè yon ti chita la, m ap fè yon ti poze m la, m ap enjoy mwen nan Bib la. Paske lè w se kretyen, Bib la ou pa ka pa manyen l. Fò m kapab manyen Bib la, pou m kapab konprann lapawòl Bondye. Dekwa lè ènmi ap atake m, pou m konnen m konfye nan pawòl la, paske si yon kretyen nan tan sa w ap viv la, ènmi an tèlman mechan, si w pa gen pawòl nan tèt ou pou w konvenk avè l, ou tou, ou mèt di w tou chire, ou pa koud. Si tèlman se yon moun ki pa renmen de levanjil, menm mwen lè map priye, se rantre m rantre anba kabann pou m kapab priye. Eyy enben matant m pral nan pwoblèm bon mwen janm dat tanzantan fò map chante fò map fè priyè midi fò map lapriyè bon kòman m pral fè nan bagay sa a matant. Bon mwen menm sa m pral fè pou ou m pral pale ansanm avè lepè a paske mwen menm mwen m pa chita isit men m konnen si m vin lekòl. Kay la. M pa ta renmen pou w ta pran yon zanmi oswa yon jèn gason, paske jèn gason tèlman frekan, e lepè sa l ap mete l ansanm avè w. Mezanmi non madanm m pa t ap fè sa, okontrè m pa gen manman m pa gen papa yo mouri, se ou menm ki vin reprezante manmi m kounye a, fò m tande konsèy ou madanm. Men aprè m konnen lè ou. Lè m mete w lakay mwen, m konnen m p ap ka kòmande. 9 vèsè 2. Sis jou apre sa, Jezi pran Pyè, Jak ak Jan. Li mennen yo pou kont yo sou tèt yon mòn byen wo. Figi l san chanje li devan yo. Rad li vin klere tou blan, pa gen lesyèv sou latè ki kapab blanchi konsa. Shit man. Talè la m sot ba yon patnè la yon kalòt la man. M pat sipoze ba misye kalòt la. Se kounya m ap reflechi m pat sipoze ba l. Men depi m bay, wè kalòt la m gentan ba misye a la. M bay kalòt la nèt pase depi m tanmen fè yon atak sou yon moun m pap kite l ata m jwenn bout li m pap lage l pase misye frekan pase misye pa ka wè m kanpe nan wout mwen m ap chat nan telefòn mwen misye ap vini rele m vin pale m de levanjil. Ki kaka misye ap fè la mesye? Donk depi m kwaze ansanm avèk misye m ap fè misye konn sa k mwen ok. Bon. Wi, m vin re, kòman w ye, kòman w pase jounen an, pase maten an, m te soti depi maten, m t al achte yon bagay, bon, m rankontre yon pitit sè m nan, ou konnen pitit sè m nan ki te rete andeyò a. Kounye a apre sa, bon, li t ap chache konn ki kote m rete. Sè m nan te pase a. Kounye a li menm li oblije kite andeyò pou l vini lavil pou l kapab chache ki kote nou rete. Men ou konnen se nan menm lòt kay la nou te rete a, nou chanje kay, nou vini yon lòt kote. Men m ta renmen lepè paske se yon levanjil li ye. Li ou menm ou pa asèpte ansanm avè levanjil. M ta renmen lepè pou w pran yon ti pasyans pou li kapab vini lakay la, pou li kapab rete ansanm avèk nou, la lave, la fè ti manje pou ou menm w a bay ti konsèy pou pandan m al travay. Manman m te mouri nan papi love. Levanjil ou di ou konnen m pa mele avèk bagay sa yo. Ou konnen m pa mele ak levanjil. M pa kwè m ap resevwa l non. Pase kote m demere m pa demere a levanjil nan kay mwen. Men menm se pou sa si w renmen fèy la fò w renmen gonbo a tou. Pase moun sa yo se konsa yo ye. Lè yo wè yo bezwen vin chache kote yo ye pou yo ka kraze w nan kay la de twa jou. De twa jou ou wè yo mete yo prèske pa ka kraze. Epi demen yo kraze yon kokoye ak pye yo. Non, Lepè, ou konnen se menm nan sitirasyon m te pase tou, men m pa vle pou mwen Bondye chape m. Se sa k fè m oblije m ap loure Bondye, m ap ba Bondye glwa. Ou di manman l mouri? Manman l mouri, papa l mouri. Epi l pa mouri tou? Si manman l mouri, papa l mouri, mouri tou. Men ti demwazèl la, pitit sè m nan, se Kaline. Sa se pitit sè w la w ap pale m nan? Wi, men m ap fè yon fon ti chita, Kaline. Ou konnen se nou te chanje kay, nou te chanje kay, se sa k fè sa. Se sa k fè se la nou vin rete. Paske lepè a twò, twò malfektè nan zòn kote nou te rete a, paske yo kouri nan dèyè, nou konnen se pati bandi ame li fè. Men jan m wè demwazèl sa la, ou kwè l pa vin kale m nan kay sa? Non tonton, m pwomèt ou m pap vin kale w. Ou pa fè sa? Non paske manman m mouri, papa m mouri, se yon fanmi m ap chache pou resevwa m lakay. Kèt, de bagay la m pa ka tann. Si manman w mouri, papa w mouri, mouri tou. Men lepè poukisa pou m te mouri tou mezanmi? Sa vle di apèn m parèt mezanmi oh. Mezanmi oh. Men konbyen jou w ap ka fè la menm? Paske m pap ka ba w anpil. M te di w granmoun nan se M pap ka ba w anpil. Ou wè granmoun nan se maranm li ye, granmoun nan pa yon bon granmoun. Oh mon Dieu, m sonje manman m avè papi m. M pap ka ba w anpil. Si w pap ka ban m anpil lepè, ki kote m ap prale? Lepè souple resevwa m lakay ou non. Pou m resevwa w? Ou konn tout atik yo? E ki atik ki ye lepè? Paske m te deja bay lòd la deja, m te deja bay disiplin nan, men m pa konn ki atik. Paske ou, kote w la w toujou ap fouye atik, m pa konn ki atik. Wi, fò w konn atik yo. Paske atik 1, atik 2, atik 3. A men bay atik yo nou chante kantik atik yo. Fò w ta jwenn li. Dezyèm nan, kote levanjil pase. Ay manman. Twazyèm nan, m pa asèpte moun antre ta lakay mwen. E mwen menm m pa fin pale. Bon mwen tanzantan lè fè m rantre ta paske mwen pa pral mwen son jèn moun m ye m pa pral ret ansanm avè yon granmoun pou m ret andedan kay mwen. Sa se nan ou menm sa. Anmwey jezi. E kote m jwenn pitit sè m nan m tou pwofite paske w te toujou w te toujou ap ban m move jan andedan kay la w te toujou di w ap mete m deyò men jounen jodi a Bondye fè m rankontre pitit sè m nan bon m konnen bagay yo ap vin pi ap vin pi miyò pou mwen. Alèz ou la? Alèz ou nan kay la? Ou kay matant ou alèz ou mwen menm m pral fon ti repoze m deyò m pral anba galeri a. Enben ok Men ou lepè pa gen pwoblèm. Ou pa ba lepè a non. Non m rele Carline, m rele Carline. Carline? Wi Carline m rele. E ou menm lepè fò m konnen non w tou paske m anndan kay la. Ban m ba lepè a lebwa. Menm M rele pè egzanp. An pè egzanp? Ebyen dakò pè egzanp pa gen pwoblèm. Nan kwè granmoun lan pès konsa non. Mèsi, mèsi wi paske m gen yon kote pou m repoze. Si m di w sa pitanm, se Bondye ki voye w isi a wi. Pou w vin ede m ake granmoun sa. Mèsi Jezi. Men mwen wi.